Oh, madam, kòman w ye la? Mwen pa pli mal, pitit gason, kòman w ye? M pa twò mal. M jwenn ak yon moun anba, yo di w gon chanm kay la pou anfèmye. Wi, m gon chanm kay pou anfème, wi, men si w pa vle anfème tou, ou ka vin la pou w ret ansanm avè m, m bezwen yon timoun pou ret ansanm avè m. Vre? Oh, gen bon moun nan wotè a tou, men pa. Oh, oh. Madam. Sa w gen? Bon, e bon, ou ap anfème yon kay epi mezon bidè a do, e bon zonbi sa ye la? E gade non, mwen menm madanm Ti Kalèt, wi. Ou frekan, wi. Pe djòl ou! Kòman pe djòl ou? Si w pa pe djòl ou, ou ka rete la, wi. Ou pa ka rete la, wi. E zonbi sa k nan kò la? Gen man Ti Kalèt. E pa son lougawou te nan zòn nan la. Pe djòl ou! Ou pou pe djòl ou, madanm. Ou ka fout pe djòl ou, ou ka fout pe djòl ou. Pe djòl ou! Ou ka fout pe djòl ou! Mesye, ti nèg la milyan, wi. Pe djòl ou! Gete. Pe djòl ou! Konsa la, man Ti Kalèt. Bon, e sa man Ti Kalèt gen l ap pale konsa? Ou pa ka manje timoun a moun yo nan zòn nan la. E ba w wè fout gen je, pe djòl ou! Pe djòl ou! Se Bondye, mwen te kwè patizan.